Bonjour et bonsoir tout moun, sa depan de lè ke nou pral gade ti bout videyo a. M ap di mèsi a moun ki deja abòne avèk chanèl la e sa ki poko abòne yo, mwen espere ke videyo sa se rezon ke ki pral fè ke w abòne avèk chanèl lan yon fason pou n ka amelyore travay la e pou n ka grandi chanèl lan plis. Kesyon ke m ta renmen chak ayisyen poze tèt yo, chak ayisyen poze tèt yo, kit n ap viv aletranje, kit n ap viv Ayiti, se grenn kesyon m ta renmen ke chak ayisyen poze tèt yo e eseye reponn kesyon sa. Jan ke peyi an ye la, si yo ta kidnape m, kisa m ap fè? Kijan m ap devni? Bon mwen menm m ap reponn kesyon sa pou tèt mwen. Si yo ta kidnape m, kijan, kisa m ap devni, kisa m ap fè e kisa fanmi mwen ap fè? An reyalite timoun si yo ta kidnape m, jou ke yo kidnape m nan m ap tou mete nan tèt mwen se dènye jou ke m ap viv sou tè a. Kidnape m. Èske fanmi mwen ka reponn avèk sa ke yo pral mande yo? Èske mwen menm aprè tout sa y ap fin fè m sibi yo? Paske gen egzanp lan, gen plizyè jèn deja yo kidnape, ki sibi, yo menm tiye, yo vyole, yo maltrete, yo fè tout kalite de choz. Men mwen menm si yo ta kidnape m, kisa m ap fè? Si yo ta kidnape m timoun, m deja mouri. M deja mouri, m pa konn ki kote videyo sa ap rive e m pa konn, men m espere anpil moun gade videyo sa e reponn kesyon. Si yo ta kidnape m timoun m deja mouri, fanmiy Cynthia yo, kiyès ki pral peye kòb yo mande a pou mwen? Èske nou konnen konbyen fwa ke lè m pral lekòl m mete yon grenn sèl anba lang mwen? Èske nou konn ki kalite de sakrifis ke paran m fè pou mwen, malgre sa, ke m pa menm ka arive reyalize rèv mwen, ke m ka menm pa menm moun ke m vle ye a, ke m pa menm ka, byen petèt gen desten, men moun ke w vle ye a, li soti nan ou. Sensèman timoun, si yo ta kidnape m, m ap pase menm jan avèk anpil lòt jèn ke yo kidnape, yo tiye. Paske m pa gon moun ki pral reponn avè bezwen an pou mwen. Paske m konnen paran m pa genyen, m pa gon fanmi ki rich, ki gen mwayen. Imajine yon peyi, w ap lite sèlman pou w viv, w ap lite, pou w viv w ap lite. E malgre sa, ou pa fouti viv byen. Epi kounye a vin jwenn yon kidnaping, tiye, lè w tiye yon grenn, èske w konn konbyen w detwi, konbyen w tiye? Èske w pa konn si se li menm ki ta pral tèt fanmi lan? Lè w tiye yon moun, ou kidnape l, ou vyole l, ou tiye l, ou gache rèv li. Imajine ke mwen menm, fanmi mwen, manman m gen 3 pitit, m se dezyèm. Nou toule 3 pa fèt nan yon kondisyon ki bon. Nan sans m di nan yon kondisyon ki bon, se pa ke nou mal, men mwayen ekonomik nou, mwayen ekonomik manman m, papa m. Malgre sa, nou still ap lite pou nou viv. Epi boum, kwaze m nan lari, kidnape m. Kwaze m nan lari epi kidnape m. M pa deja di bon, tout rèv mwen yo, tout zanmi m yo, tout sa m t anvi devni, malgre ke peyi a pa bon, m still kontinye ap lite, m anvi vin yon moun demen, malgre m pa gen espwa ankò. Men si nou kidnape m, se dènye faz la. Imajine w viv nan yon peyi avèk strès. Ou pa ka mache lè w vle. Ou pa ka al lekòl byen. Vire tounen w tande peyi a, wouy kidnaping, wouy sesi sela, wouy selaba. Kidnape yon jèn, se detwi fanmiy li. Fanmiy sa mèt, nou mèt pa tiye jèn sa, kidnape l, vyole l. Se detwi rèv li, se detwi moun ke l ta sipoze ye a. Nou panse ke yo kidnape m, epi yo lage m, yo kidnape m, ok yon egzanp timoun, yo kidnape m. Epi kèt, kèt, yo fè kèt, yo fè kèt, yo fè kèt, yo. jou yo jwenn kòb lan epi yo lage m. Nou panse ke m alèz vre lefètke yo lage m? Men non, e sa m véki yo, e tout move rèv yo, move kochma yo ke m pral fè, k ap rete nan tèt mwen an. Franchman, m wè se mouri. Se mouri. Bon, si yo kidnape m, yo pa menm bezwen al fè kèt pou mwen menm, paske m gentan konnen fanmi m pa genyen, fanmi m p ap ka reponn ansanm avè bezwen an, manman m, papa m yo p ap ka reponn ansanm avè sa ke yo mande a. Malgre m chita lakay mwen avèk yon strès, paske m pa konn sa ka rive demen, m pa konn sa k ap rive demen, e moun nan pa ka fè tout tan l tou pou l strese. Bon, kidnaping, kidnaping p ap sòti, paske fòk gen sòti a, paske nou pa konn kot lamanjay malerèz la soti, nou pa konnen si manman m se pa redi l ap redi anba yon mache, fòk m al jwenn li pou m ede l ramase, pou m monte, nou pa konn kisa l ap fè ojis. Antoulèka m pa konn rezon ki fè gen kidnaping nan. Men nan reyalite pa m nan, pa gon grenn Ayisyen k ap viv byen vre. Pa gon grenn Ayisyen vre ki ka sibi kidnaping epi pou yo di m ok yo fin pase pa sa, dja y ap viv byen. Non. Gen de sikatris ki nan yon moun, pa gen anyen ki ka efase l. Nou mèt ta kidnape moun sa l vin jwenn lò a dyaman, men sa nou kite nan li ap toujou ap detwi l, l ap toujou ap detwi l anndan l, l ap toujou ap ravaje l. M pa konnen kote ti bout videyo sa ka rive. M pa konn konbyen moun ke k ap gade videyo sa. Men sensèman, pou moun ki deja abòne avè m yo, pou moun ki gen posiblite pou wè videyo a, m ta swete ke nou pataje videyo a. Paske sensèman, menm jan mwen menm, sa se reyalite pa m. Kote ke m pral lekòl, m ka mete yon grenn sèl anba bouch mwen, anba lang mwen, pou m siveki, m gen dwa fè yon jounen ke m pa manje, m gen dwa ap tann, men m pa jwenn, m gen dwa dòmi sou po vant mwen. Konsa tou, se reyalite yon pakèt jèn, se reyalite yon pakèt paran nan peyi a. Se reyalite yon pakèt paran nan peyi a, nou tout ap fè efò pou nou viv, se pa genyen ke n genyen vre. Se efò ke n ap fè pou nou viv, men malgre n ap fè efò pou nou viv, n ap viv avèk yon strès kidnaping vre. Antoulèka, si nou kidnape m, si yo kidnape m, m pa konnen, m ap mouri. Pou moun ki te deja rekonèt vizaj mwen yo, pa rapò a ti bout videyo m yo, ap konnen. Men yn fwa ke yo ta kidnape m, mwen p ap viv ankò. Paske reyèlman la m deja p ap viv, alevwa pou yo ta vin kidnape m ankò. Bon, m ap di mèsi a chak grenn moun ki te chwazi gade videyo a e ki chwazi abòne ansanm avèk chanèl mwen an. Si nou ka pataje l, pataje videyo a pou n ka ede m grandi chanèl lan plis. Mèsi, babay.